Bonjour, bonsoir à toutes et à tous, content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se 25 février 2025. Très bonne journée en notre compagnie. N ap salye tout moun ki nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans, kòm toujou, sila yo ki Santo Domingo, sila yo ki un peu partout à travers le monde. Tchenbe rèd pa moli, pase yon bon ti moman sou chanèl ou renmen anpil lan. N ap pwofite pou n kapab salye marenn nou Carmelite Macena, Olguin Maude, Betty Bonheur, Sista Dunbar, Carlos Voltaire et sa femme, Alix Georges, Harry J, Jamesy Oscar, tout lòt zanmi ki renmen tande nou Jean Gardy, tchenbe rèd pa moli, epi n ap batay. Sila yo ki an Ayiti, bagay la rèd men nou pa ka bay vag. Nou konnen nan kisa nou ye, nou pran nan yon anto nwa e sa k ap pase nan peyi Dayiti se yon veritab spageti. Dèfwa ou wè yon ti kal reyalite, men dèfwa ou nan konfizyon total e anpil fwa ou poze tèt ou kesyon pou di kilè bagay sa ap fini. N ap kòmanse avèk enfòmasyon ki kominike pa lapolis dizan ke e yo ta sezi 3 zam. Foto viral sou rezo sosyo kote lapolis di li touye 3 bandi nan Leyogàn epi gen 3 zam ki sezi. Ok, bagay la te rèd o nivo de Leyogàn. Anpil bal t ap chante antre polisye e bandi paske bandi yo te fon pote boure o nivo de blòk sila. Ebyen, lapolis di li mete dòmi nan je, tande byen 5 bandi ak zam nan Leyogàn. Gen 3 zam ki sezi. Gang sa yo t ap fè fas kare ak lapolis. CM Alix Apollon mete pye l atè e yo repouse lòt gang yo epi yo rekipere blòk bandi yo te gentan pran pandan jounen an. Lapolis prezante 3 zam. Genyen 2 chajè. Genyen 2 zam manch long avèk on bout manch. Bravo lapolis, 5 bandi tonbe oubyen 3 bandi paske gen moun ki di se 3 bandi, gen moun ki di se 5. Men ekoute, lapolis menm di se 3 bandi. Bon, sèl sa m ta swete, next time lapolis, lè w touye yo konsa, fòk ke, alò se yon evidans, pou ke kadav yo tou moun kapab wè yo. Se vre sa ka rive ke lapolis pa antre nan yon lojik one man show. Men si lapolis prezante zam nan, polisye ki nan operasyon yo kapab bay chans pou moun wè kadav yo tou. Brèf, men se pa lamò de sè bandi ki tèlman enterese non paske sa k ap pase nan peyi a la a, menm lè pa jou ta gen 10 ti bandi pwèl pete ki tonbe, monchè w ap prèske pran yon ane avan pou ta fin ratibwaze bandi yo. Kounye a sa pou konprann, se danje ki genyen sou komin Leyogàn. Se danje ke sa reprezante lè bandi yo pote boure konsa nan blòk sa. Paske anpil moun ki ap viv nan zòn ki tou pre yo, moun sa yo retwouve yo nan yon sitiyasyon kote ke ebyen yo kwense. Pa bliye mezanmi lapolis gon fiksasyon sou Leyogàn. Ou wè ou batay, ou rekipere yon seri de zòn, men ekoute, ekoute, ou panse bandi yo ap bay vag? Non yo pap bay vag. E nou konnen yo pap bay vag. Si nou konnen yo pap bay vag, ebyen nan politik de prevansyon an, ke Leyogàn ta nan fiksasyon nou tou, paske m gon bon zanmi la nan entènasyonal la ki di m RL di yon bagay pou nou, Sèl sa m ka di pou nou, ke lapolis asime responsabilite l. Èske nou konprann? Ke lapolis aplike yon politik de prevansyon pou ke, ebyen, nèg yo pa kraze Leyogàn. Èske nou konprann? Kounye a la, gen yon piti, ok? Èske nou sonje videyo kote ke e polisye yo kenbe yon piti, yo di se piti sa a ki te nan boule cha Gresye konsa? Ok? Yo te wè misye pase devan videyo a, epi yo kenbe l. Nan videyo sa a, mwen te wè piti sa t ap pale pou l di ke se pa li menm. Li konn ap mache dèyè do on seri de nèg. Men se pou kapab chache ti aktivite nan lari a. Bon. E jiske la, m pa t ka di si se piti a, si se pa piti a. Men pa la swit genyen chèf gang San Fwontyè nan zòn Gresye a ki li menm fè yon videyo ansanm avèk piti sa a pou di nèg ki te fè videyo yo, ebyen yo te frape nan move pòt la paske piti yo prezante a se pa t piti sa a ki te nan videyo kote yo t ap boule cha a. E li vini avèk piti a, m gen lenpresyon ke menm rad ki te sou piti sa a, ebyen se avèk li li fè videyo a. Gade ti bout videyo sa a. Yeah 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 M salye lemond wi Lemond Swat ki tap bay manti a Ki tap di konsa oh Oh piti ki te nan boule cha mouri an Map demanti nou wi Hein Men piti a Wè piti a tap goumen M fè m fè rele l pou mwen Men piti a Hein Avan pou yo pran m fò pran fò pran papa m tou wi. Hein An chèf an jeneral wi. Ou fin pale piti, tèt frèt. Pa gen nèg ki ka pran w. Tande. Poze. E fò nèg la gen men ka touye tout zonbi yo. E yo konn zonbi pa mouri. Hein. Yeah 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 yeah. E m ap tou pwofite di moun Leyogàn, m pa gen kont avè nou. Sa vle di nou te wè m fè yon silans m pa t janm pale. M depoze m. M pa nan kont avè nou. M nan kont ak polis. Tout moun Leyogàn mèt rete tèt frèt. Ak kondisyon wout lan lib. Pou tout moun Leyogàn pase. Wout lan lib pou èvè machin frekante l. Nan bò pa m nan te machin prive l te kamyon, kamyonèt. Tout ka pase alèz. Wout lan pa bloke. M ap batay pou n debloke wout la pou tout moun viv alèz. Pa met pa met espwa nou sou vye polisye fatra sa yo. Nou tande? Pa met pa met espwa nou sou yo. Aye, yo pa kapab vre. Yo pa kapab. Yo konnen nou l ye, viv ansanm n ye. Epi m voye chapo ba pou tout jeneral an jeneral ki nan viv ansanm nan. Sa k fè m pa t pale gen de twa materyèl ki potko antre. E sa k fè m te fè silans lan tou wi. Hein? E sa k fè m te fè silans lan. Gen materyèl ki potko antre. Yo vini, yo la wi. Ou konnen nou menm nou pa moutre ba. Pandan n ap gade videyo sa a, n ap gade piti sa a ki atravè videyo a, m ap di nou ke, e se yon mesaj pou tout timoun, pa antre nan liy sa a. Ok? E m panse ke se pi gwo mechanste yon nèg ou te kapab fè yon timoun, lè w pran l ou foure l nan gang, ou kite l ap mache dèyè w, ou kite l ap pote zam. Paske peyi sa a, jan l ap pati la a, li p ap ret konsa. E kite m di nou, sa ki koupab yo, nou kapab jwenn yon peyi kote ke y ap aplike lwa RDC a sou yo, kote ke yo pral ba yo bèl egzanp. Men pa bliye sa s on timoun ki nan yon videyo ki fyè ke li ap mache dèyè yon bandi. Men demen si Dye ve, piti, lè lapolis kenbe w oubyen popilasyon an kenbe w, se pral yon lòt emosyon. Kounye a m ap di nèg ki nan gang yo, gon bagay pou nou evite. Lontan timoun pa t antre nan gang konsa konsa. Men kounye a kòm nou deside nou ap kraze yon peyi, nou ap kraze l nèt. Kounye a nou pran timoun yo nan gang. E se pa yon pwoblèm si yo mouri tou. Paske mwen m sonje nan epòk kote Djedwilme, Labanyè, bagay sa yo, pa t gen anpil timoun, pa t gen timoun nan gang. Men jounen jodi a la, hum, se tèt chaje. Men ekoute gang nan bèl. Men pa bliye gon lè peyi a, moun ap sòti anba grif. Tout moun sa yo k ap fè lòbèy. Epi, ya va konprann. Men grenn bagay m ap di tout bandi. Peyi sa a ou wè ki envivab jounen jodi a, gon lè l ap vivab. E ou wè lè l ap vivab la, moun k ap vini la a, ki pou fè l vivab la, li p ap di l avè nou. Jan w wè n ap kouri dèyè moun toupatou a, gon lè se moun sa yo k pral chita y ap griyen dan yo, k ap gade nou, k ap nan bon kouri tou wi. Paske pa bliye, sonje byen mesye, mesaj sa se pou nou, tout zam ki nan men nou yo, Yo gon kote yo soti. E kote yo soti a, yo gen seri, yo gen nimewo, yo gen tout bagay nèt. Yo ka kontwole yo. E pa bliye, moun ki gen pou vin rekipere sa pou l rekipere a, se moun ki ka batay avèk nou. Li pa lapolis, li pa Kenya. Kounye a, jounen jodi a la, kòm nou antre nan yon lojik, se ale vè popilasyon an, fè vyolans sou li, bon, kontinye. Men gon grenn bagay m ap mande nou, se konsyans. Paske jounen jodi a la, yon nèg wè reyalite a jan l ye a pou di l, pou di ke la kapital elle est vendue. An nou pa bay tèt nou manti mesye. La capitale elle est vendue. Kounye a men grenn bagay pou konprann. M vin pa konprann ni jwèt leta ni jwèt bandi. Il semblerait que tout genyen menm misyon. La misyon se likide la kapital. Kòm nou pa vle pèp la wè bagay la twò kri konsa, nou pran pretèks ke n ap batay antre nou. Se sa l ye wi. Kòm nou tout gen misyon pou nou likide kapital la, nou pran pretèks ke n ap batay antre nou, kòmkwa genyen ensekirite jeneralize. Bon mesye, ban m di nou yon bagay. Nèg yo di yo vle dyalòg, y ap antann yo, bandi yo. Lapolis di bon oke fòk li pasifye peyi a. Nou pa panse gen youn nan gwoup sa yo ki te kapab deside pou di bon peyi sa ap gen lapè ladan l? Nou pa di tèt nou sa? Bon, an nou di ke tout bandi di yo rantre lakay yo. Yo p ap, m ta kapab di, pran zòn ankò. Tout zam antre. Gon ti kal lapè wi. E sa pou nou konprann nan wi. Paske lè yo antre yo p ap ka al atake yo. Lè yo gen zam. E menm lè y al atake yo, y ap riposte. Kounye a, poukisa tout atak sa yo ap fèt? Konprann byen wi. Kounye a, tande byen, kant bandi a parèt li mete dife lakay yon moun. M redi m fè yon kay. 25 ans de dur labeur. M fè yon ti kay. Bandi mete dife. Fap! Epi, men mwen menm k ap tann dife a fin pase. Pandan dife a fin pase, lapolis parèt pou l ka fè wout li kraze kay la. Kounye a nou menm nou pa wè nan kisa nou pran. Nou pa wè l. Men mesye, m panse fò n ka pran konsyans. Si nou tou de nou di ke nou vle ke popilasyon an li viv alèz, ke youn nan nou sede, e moun ki nan pi bon pozisyon pou l sede a, se ta kapab bandi yo, paske imedyatman bandi yo fè taire les armes, ebyen moun ap kapab fonksyone, moun ap kapab moute desann. Men sèl sa m konnen, gon lè k ap rive, Lè nou fin vann li an, kòm nou gen kòb nou nan men nou, nan 2 pati sa yo ki vann li an, ebyen kounye a la, m panse gen youn nan nou, moun ki achte a p ap ka sèvi avè nou. Paske lè yon nèg nan yon kay, nèg la mèt gen 50 an nan kay la, epi yo vann kay la, oke, oubyen nèg sa a, yo te ba l fè jeran nan kay la, mèt kay la di, E, monchè o, chache vann kay la. Men lè misye fin vann kay sa a, L ap jwenn pa l nan kòb la. Men moun ki achte kay la, le jou l ap rantre anndan kay la, l ap mete l deyò. Al chache yon lòt kote pou rete. Jodi a se nou menm k ap fè moun kouri. Demen si Dye ve, bat pou se pa nou menm k ap chache yon ti kote pou nou rete. Ann rapousib. Antouka pèp ayisyen, valiz nou ranje, nou pare pou nou kouri. Men. Nou la pou kèk ane ankò, paske nou sòm an 2025. M panse nan 5 an ankò, peyi a ka fin kraze. Pòtoprens ka fin kraze plat. Ka pa gen moun ki rete ankò nan Pòtoprens. E pwojè a l ap ateri. Pwojè pou moun pa rete nan kapital la. Sa se pi gwo pèspektiv Leta genyen. Ok? Paske Leta pa bliye li pa pou kont li. E moun sa yo, yo sou kont kominote entènasyonal la. Paske se yo k mete yo, pa konn ki dil ki fèt sou do pèp ayisyen an. Ou ka ap viv nan yon kay papa, epi ou gentan vann deja wi. Ou pa konn anyen. Men pèp ayisyen an li menm gon bagay pou nou konprann jounen jodi a. Lè n ap viv yon sitiyasyon ki difisil, fòk nou mete nou nan yon nivo tou pou nou kapab fè yon ti kal refleksyon. Dèfwa gen moun k ap pale pou nou, epi Se yo menm ankò ki peche. Se yo k move moun. Konprann byen wi, paske nan sa n ap viv la, se kòmsi m ta kapab di yo fè yon maji pou je nou pa kale. Fò n konprann sa wi. Se. Se kòmsi tout moun ki nan tèt peyi a la, yo fè maji pou pa wè reyalite a. Kisa yon moun pa ka wè la? Kòmsi pou pa nik konprann ke pa gen ankenn volonte pou batay nan enterè yon popilasyon k ap kreve. Ni pa bò kote bandi, mete antre gimè lapolis, e pa bò kote totalman otorite yo. Hein? Ou wè se politik, se polemik k ap fèt. Di m non. Kòmsi nou pa wè reyalite a toujou? Antouka, mwen menm si m te popilasyon an, humm, m t ap gade bagay yo ak yon lòt je. Nou pral tande pou kouwè l ye la a. E koute byen. Pandan sitiyasyon an difisil, pandan pèp la li menm li nan difikilte, e koute, le premye ministre Didier Alix Fils-Aimé, ebyen li menm se bilan li prezante. Bilan 100 jou tranzisyon. Alix Didier Fils-Aimé trase lavwa pou sekirite, eleksyon epi tou redresman peyi Dayiti. 100 jou aprè li pran fonksyon, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé fè lepwen sou avanse tranzisyon an nan peyi Dayiti nan kad yon konferans pou laprès li bay nan rezidans ofisyèl li. Si bilan an rete pasyèl, li soulinye enpòtans pou rann kont epi tou atake ak anpil priyorite gouvènman an, sekirite, repons imanitè, refòm konstitisyonèl, eleksyon, redresman ekonomik ansanm avèk jistis. Sekirite se youn nan prensipal anje tranzisyon an. Konsyan pa rapò ak defi sa yo, gouvènman an kreye yon sekretarya deta ki dedye ak kowòdinasyon politik sekirite. Gen anpil efò ki fèt pou kapab, tande byen wi, pèp ayisyen, ekipe Lapolis Nasyonal Dayiti epi tou amelyore kondisyon travay polisye yo notaman avèk ankadreman ranfòse 34 trièm pwomosyon pnh. Toutfwa, premye minis la ensiste sur pèsistans menas gang yo pandan li soulinye ke San sekirite, p ap gen ankenn redresman ekonomik ni òganizasyon eleksyon ki ka rive fèt. Fas ak kriz imanitè sila, yon minis delege nome pou solidarite ak zafè imanitè. Nominasyon sila vize pi byen kowòdone èd yo bay popilasyon an ki an difikilte, notamman sila yo ki touche pa ensekirite alimantè ak deplasman fòse yo. Jefò imanitè yo ap rapousib an paralèl avèk lòt priyorite gouvènman an. Tande byen, refòm konstitisyonèl epi tou preparasyon eleksyon. Pwosesis elektoral la, li an mach. Konsèy elektoral pwovizwa a, li konplè. Gen resous ki deja la pou òganizasyon eleksyon. Evalyasyon enfrastrikti elektoral nan 10 depatman peyi a li an kou, epi yon envestisman 10 milyon dola ajoute ak Basket Fund pou kontribisyon ayisyen a 55 milyon dola. Gouvènman an rapousib tou ak refòm konstitisyonèl lè li mennen konsiltasyon nasyonal atravè peyi a e nan dyaspora. Demach sa yo vize ranfòse enstitisyon yo epi tou garanti yon pi bon gouvènans alontèm. Redresman ekonomik, yon priyorite pou Premye minis la. Yon bidjè rektifikatif elabore pou finanse pwojè tranzisyon notaman lè yo double anvlòp ki alwe ak sekirite. Gouvènman an atache li tou ak refòm ministè jistis, ranfòse kontwòl sou pakè yo epi biwo deta sivil yo e lite kont enpinite, an patikilye atravè Biwo Afè Finansyè ki se baf. Premye minis la ensiste sou nesesite yon jesyon rigourez e transparant fon piblik yo. Li mande minis yo pou fè prèv responsabilite epi tou mete lòd nan jesyon piblik. Daprè li menm, tranzisyon an reprezante yon okazyon inik pou ranfòse enstitisyon yo, favorize enklizyon jèn yo nan pwosesis desizyonèl epi tou relanse ekonomi an. Byenke genyen anpil defi ki rete pou leve, Premye minis Didier Alix Fils-Aimé reyafime detèminasyon li pou kapab mennen tranzisyon an byen. Li rete konvenki ke malgre konpleksite sitiyasyon an, chak santim nan bidjè a ap fè travay ki enpòtan, notamman sekirite, òganizasyon eleksyon kredib pou retabli lòd konstitisyonèl epi tou prepare avni peyi Dayiti. On écoute le Premier ministre Alix Didier Fils-Aimé. Mes chers compatriotes, Mesdames, Messieurs, en vos rangs, grades, titres et qualités. Une importante question se pose à nous qui sommes en responsabilité aujourd'hui. Pourquoi sommes-nous ici présents ce lundi 24 février 2025? Y a-t-il un bilan à présenter? D'emblée, je vous réponds que nous ne sommes pas encore à l'heure des bilans. Cependant, 100 jours après l'installation du gouvernement, le principe de redevabilité m'impose de présenter l'état d'avancement des chantiers de la transition. Conformément à l'accord du 3 avril 2024, ces chantiers sont ceux que nous appelons les grands axes prioritaires de la transition. La sécurité et la question humanitaire, le référendum constitutionnel, les élections, le redressement économique, la justice et l'état de droit. Ces grandes orientations de la transition définissent les responsabilités du Premier ministre qui doit conduire la politique du gouvernement. Ainsi, il m'incombe de créer les conditions nécessaires au renouvellement du personnel politique à travers les élections. Par ailleurs, c'est avec une conscience profonde de nos responsabilités communes que le Conseil présidentiel de transition et le gouvernement priorisent la cohésion au plus haut sommet de l'État. Ce, à travers l'adoption, le 8 décembre 2024, du cadre de renforcement de la cohésion institutionnelle pour une transition réussie. Ce document poursuit l'objectif d'une coopération harmonieuse entre les deux branches de l'exécutif, condition essentielle à la réussite de la transition. Les cinq grands chantiers évoqués plus haut sont les impératifs de la transition, qui est une transition de réforme, de redressement et de stabilisation. C'est également une transition qui a une mission de justice sociale, de réconciliation nationale et de retour à l'ordre constitutionnel. Ces missions de la période transitoire exigent un cap clair et une méthode inscrite dans une dynamique de gouvernance efficace. Cette nouvelle approche a permis au gouvernement de répondre aux urgences, aux besoins des populations déplacées et touchées par les catastrophes naturelles. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines.